Medam, mesye, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini sou chanèl Carl Lolo a. Nou la pou nou enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti kou aletranje. Lagè G9 ak G-Pèp toujou ap fè aktyalite a. Gè a toujou nan Site Solèy, mesye sa yo k ap goumen pou teritwa. Nou genyen plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun ki bay bilan pa yo. Chak òganizasyon fè konnen men kantite moun ki mouri, men kantite moun ki blese. Daprè òganizasyon Wo Komisarya ki nan Nasyonzini, li fè konnen soti 8 jiyè pou rive 12 jiyè, gen 234 moun ki mouri. Toujou nan ONU toujou, òganizasyon OCHA k ap defann dwa moun, li bay bilan pa li, ki toujou nan Nasyonzini. Soti 7 jiyè pou rive 14 jiyè, gen 99 moun ki mouri, 135 lòt ki blese e genyen anviwon 20 lòt ki disparèt. E answit, yo vyole anpil fanm, 2500 fanmi ki bay Site Solèy do paske bandi ak zam rantre pran kay yo e boule kay yo nan Site Solèy. Nou gen òganizasyon RNDDH ki di l ap defann dwa moun ki bay bilan pa li. Li fè konnen gen 89 moun ki mouri, 16 lòt disparèt, 74 blese, 21 bandi mouri kankannen griye nan dife, 125 kay boule. Ok, chak òganizasyon sa yo bay bilan pa yo. Men, pou majistra Site Solèy la, li fè konnen tout òganizasyon k ap bay bilan pa yo, e si yo pa verifye, se pa yon bagay ke yon kote ki gen gè, yon moun kapab nèke rantre pou al konte, pou al pran kadav, e pou wè ki kantite moun ki mouri, paske nèg yo ap goumen, pa gen okenn òganizasyon ki ka rantre pou al verifye ki kantite moun ki mouri, ki kantite kay ki boule, ki kantite moun ki blese oubyen ki disparèt, paske pèsonn pa ka rantre pou y al verifye sa ki pase anndan Site Solèy. E òganizasyon RNDDH, li bay Leta responsab de sa k ap pase la, e answit dezòd sa ki gen nan peyi a, li bay Leta responsab li. Gen anpil polisye ki t ap fè mannèv pou yo rantre nan Site Solèy pou y al mete lapè, e sa pa arive fèt paske yo pa ka pote tèt yo konsa pou y al mete lapè nan Site Solèy. E gè sa a, se anpil nèg k ap goumen antre yo pou teritwa, e se sa ki koz anpil moun mouri tou, e bilan an li pasyèl paske pèsòn poko kapab di men kantite moun ki mouri. Nou te vle vini fè update sa pou ou, e depi gen evolisyon n ap fè w konnen. Rete sou chanèl la pou swiv rès detay yo. Se te zanmi pa nou, Carl Lolo. Mwen renmen nou anpil. Je vous aime. Sa? Kisa? M pa konnen. M pa t vin deranje pèsonn kote. M vin la pou m fè yon travay kote ke m ke satisfè tout yon popilasyon. Tanpri. Kote ke m ke satisfè tout yon popilasyon. Kisa? Mwen byen kontan se konsa ke yo mande m pou m kite dwàn nan pandan ke direktè kowòdinasyon rele m di m m pa gen kòmand dwàn Pòdepè ankò rantre Pòtoprens lendi maten nan direksyon jeneral. Kisa? Yon lòd vèbal k ap rantre m direksyon jeneral lendi maten. Sèl sa m ap di nou, lè m te vini la, m te ba tout moun prensip, manti m fè. Oh! Madam. Te mande tout dwanye pou yo te travay nòmalman, pou yo verifye bwat nòmalman. M te mande tout brigad pou verifye bwat nòmalman. M te mande tout amatè pou yo kite dwanye yo travay pou mwen silteplè. Se nòmal, se nòmal. M te mande tout asistan direktè tanzantan fon ti pase sou pò a pou mwen. Mwen menm antanke direktris, m toujou leve m al verifye tout sou dòk la. Wi. Men jodi a, sa direksyon jeneral repwoche m pou yon evènman, ke m pa travay Pòdepè, m pa chita nan travay mwen, se Sendomeng m abite, sa fè m mal paske mwen menm, menm pou pitit mwen m pa gen tan. Li te chwazi yon lòt bagay pou yo te di. Yo te mèt te chwazi yon lòt bagay pou yo te di. Alò, m ap kite nou. M ap pati avec le sentiment de travail accompli. Oui. Avec le sentiment de travail accompli. Tout sa m te fè, sa m fè nan Pòdepè, nan 2 mwa kèlke jou a, gen moun ki pase 4 an l ap. Non, sa a rezon, a rezon, a rezon, a rezon. Non, sa a rezon, madanm a rezon. Se temwayaj popilasyon an, se temwayaj tout dwanye. Wi. E m santi m fyè dèske m te antoure de ekip sa. M pa santi m regrèt paske m ap kite Pòdepè, paske pòs, pa gen moun ki etènèl nan pòs. Nan pòs. E depi m vini, m te di tout moun, jodi a m vini, yon jou m gen pou m ale. Ann kolabore, ede m fè travay la. E tout moun Pòdepè te kontan, yo te apresye m, paske yo te di, se premye fanm ki vin nan tèt dwàn nan, e depi l vini, l vin ak yon chanjman. Li pote chanjman nan tèt dwàn nan. Alò m di nou sa, m pa konnen si yon jou m a tounen ankò. Paske se Sendomeng m abite, m pa abite Pòdepè. Kisa? Kisa? M pa konnen. M pa t vin deranje pèsonn Pòdepè. M vin la pou m fè yon travay kote ke m te satisfè tout yon popilasyon. Tanpri. Kote ke m te satisfè tout yon popilasyon. Kisa? Mwen byen kontan se konsa ke yo mande m pou m kite dwàn nan pandan ke direktè kowòdinasyon an rele m di m m pa gen kòmann dwàn Pòdepè ankò, rantre Pòtoprens lendi maten nan direksyon jeneral. Kisa? Yon lòd vèbal k ap rantre m direksyon jeneral lendi maten. Sèl sa m ap di nou, lè m te vini la, m te ba tout moun prensip, manti m fè? Oh, madam. M te mande tout dwanye pou yo te travay nòmalman, pou yo verifye bwat nòmalman. M te mande tout brigad pou verifye bwat nòmalman. Wi, wi. M te mande tout amatè pou yo kite dwanye yo travay pou mwen, silteple. Se nòmal, se nòmal. M te mande tout asistan direktè tanzantan fon ti pase sou pò a pou mwen, silteple. Wi, wi, wi. Mwen menm antanke direktris, m toujou leve m al verifye tout sou dòk la. Wi. Men jodi a, sa direksyon jeneral repwoche m pou yon evènman, ke m pa travay Pòdepè, m pa chita nan travay mwen, se Sendomeng m abite, sa fè m mal paske mwen menm, menm pou pitit mwen m pa gen tan. Li te chwazi yon lòt bagay pou yo te di. Yo te mèt te chwazi yon lòt bagay pou yo te di. Alò, m ap kite nou. M ap pati avec le sentiment de travail accompli. Oui. Avec le sentiment de travail accompli. Tout sa m te fè, sa m fè nan Pòdepè, nan 2 mwa kèlke jou a, gen moun ki pase 4 an l ap. Non, sa a rezon, a rezon, a rezon, a rezon. Non, sa a rezon, madanm a rezon. Se temwayaj popilasyon an, se temwayaj tout dwanye. Wi. E m santi m fyè dèske m te antoure de ekip sa. M pa santi m regrèt paske m ap kite Pòdepè, paske pòs, pa gen moun ki etènèl nan pòs. Nan pòs. E depi m vini, m te di tout moun, jodi a m vini, yon jou m gen pou m ale. Ann kolabore, ede m fè travay la. E tout moun Pòdepè te kontan, yo te apresye m, paske yo te di, se premye fanm ki vin nan tèt dwàn nan, e depi l vini, l vin ak yon chanjman. Li pote chanjman nan tèt dwàn nan. Alò m di nou sa, m pa konnen si yon jou m a tounen ankò. Ki aktivite w fè? Kisa w antreprann? Kòman? Bokè. Ou travay pou ki enstitisyon? Non, m travay pou kò m. Pou kò w? Bokè a se yon moun li ye ki sanse endepandan. Endepandan? Li gen dwa pa endepandan tou? Wi, li gen dwa ap travay pou moun tou. Ki jan w travay pou moun, men mwen m ka travay pou mwen. Ki jan w di m ou rele? Gina Janvier Rose. Kote w ap viv? Lakay mwen. Ki bò? Ki bò? Rilè Marguerite. Kòman? Rilè Marguerite, Bò Anglè. Ok. Ou konnen lapolis te mete avi de rechèch kont ou, non? Ou te okouran? Wi, yo di m sa, ou te mete m a dispozisyon. Se vre? Depi ki lè w aprann avi de rechèch sa a te lanse kont ou? Kisa yo te repwoche w nan avi a yo chèche a? Sa yo te di, kisa w al chache enfòme? Non, yo fè m konnen ke genyen zam nan yon kontenè ke nou dedwane pou episkopal. E alò? Ou konprann? Men m gen 3 mwa depi ke m ap pede, m ap fè rantre bagay pou yo. Ou konprann? Men sa w ka di de sijè sa a? M pa ka konnen paske ban m di w, lè w rantre yon bagay anndan yon sistèm dwanye, ou gon lis. Ou konprann? Sa se yon lis. Men lis sa li mansyone sa? Lis la li mansyone la manje, li mansyone poud, lèt a poud, li mansyone kaye, li mansyone andwaz. Sa w panse, ki diferans ou ka pote avèk youn nan responsab legliz sa yo site non an e li fè konnen se pa ou yo t ap Non, m pa konnen vrèman. M pa konn, m kwè wè tout kote yo t ap pale a, m pa konnen yo vrèman. Epi w ap travay pou yo? Non, mwen travay avan la, se afriken, ou konprann? Se yon jèn fi ki travay, epi se mwen ki fè travay la, ou konnen. Men avan ou di a tèt ou w ap travay, ou pa t travay avè yo, se sa w sot di m la? Ou pa konprann, non. Si m ap travay, m ap ba ou yon sèvis. Ou ka mande m sèvis la. Si w mande m pou m founi ba ou, m ap travay avè w. Men ou di ou pa t ap travay ak pèsonn, non, e sa w sot di m? Pa travay ak pèsonn. M se yon moun ki endepandan. Ou pa konprann, donk mwen travay pou kont mwen. Konbyen tan w ap fè aktivite sa a? Mwen nan Bokè depi, m sipoze te genyen depi 2019, men m kòmanse travay la nan 2020. Men m kòmanse travay nan domèn dwa nan 2018. Kote mari w? Nou separe. Li la. Ki laj ou? 55 an. Kòman? 55 an. Non w se? Gina Jean Gregoire. Ki jwèt non w genyen? Ti non jwèt? Non, se madanm yo ki konn rele mwen Lolo, bèl non. Alò, ki mesaj ou ta renmen voye a sila ki panse ke ou enplike nan jan de zak konsa, transpòte zam, entegre nan Ayiti? Sa w ka di, èske yo nan manti oubyen èske w ladann vre? M pa konn bagay sa yo ditou e m pa janm te konn fè l non pli. Poukisa avi de rechèch sa a? Non, men kòm di w, lè y ap fè yon kontenè, mwen menm mwen se an fonksyon de lis ke w antre, ke w antre bagay ki anndan kontenè a. Èske w konprann? Men non, M pa ka konnen kisa k anndan kontenè a. Alò gen dè endividi mal entansyone dèfwa lè y ap fè kontenè a se jis kote yo fè l la. Ozetazini kote l soti a. M pa konnen sa y ap mete anndan kontenè a lè moun nan li menm. Paske mèt kontenè a li gen dwa la, li gen dwa pa la. M pa konn kòman yo fè pou yo fè pwosedi a lòt bò a. Lè y ap plen yon kontenè, se raman ke mèt kontenè a la. Oubyen gen fwa moun nan fè li. Sa depan. Sa vle di nou nan pa an konesans de koz de sa k pase a, ni sa k ap plen l lan, ni sa k ap resevwa a. Non, mwen menm, m fè yon travay sèlman de pwofesyonèl. Èske w konprann? Kote ke moun nan li menm, li bezwen yon moun ki pou siyen pou li. Ok. Nan eta peyi a ye a, èske nou pa santi nou gen yon pwoblèm jan Ayiti, jan n ap frape, moun ap mouri, zam ap antre pasi pala konsa? Mwen osi etone de sa ke yo di m nan. Sa pa janm rive m ke m fè rantre de kontenè avèk zam. Sa m etone tankou tout sitwayen nan peyi. Egal ou pa met nan tèt ou ka viktim tou yon jou non. Oh men tout nou tout ka viktim, sitou avèk pwoblèm ensekirite nou tout ka viktim. Egal ou ta renmen voye yon mesaj a sila k ap fè menm bagay avè w yo? Non men m pa gen mesaj pou m fè pou yo paske mwen m p ap fè ankenn anyen. Donk di yon bagay pou yo pa fè li oubyen m pa konnen. Non men m panse ke se yon bagay, okontrè se yon bagay ki te tèlman estomake mwen lè m wè sa.